Sa, dosye Jakmèl la, demwazèl sa, etidyant lan ki li menm ta toujou nan men ravisè yo, e manman l li menm li nan mòg. Nan mòg, nou pral pale avèk Elie Lorveus. Elie, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou Bob Galvez. Alò, Jakmèl, nou kapab di li konnen yon wikenn, yon wikenn ki aparamman, m ta ka di, tristès, piske jeneralman se yon vil tout moun konn tout moun, e pa rapò a konpòteman oubyen a andwa moun nan abite a, enben sa lakòz tout moun yo rive konn lòt. E tristès la li vini se touswit aprè genyen madam sa ki genyen 60 lane ki se Veline Agela. Li se madanm yon bòs mekanisyen anpil moun konnen nan vil la ki se bòs Jean Claude Charpentier. Moun sa yo y ap viv nan blòk Rakèt Jakmèl. Enben, Veline Agela, 60 lane a, li tonbe nan endispozisyon, konsa l pral mouri toufe, menm avan li rive lopital. Li viktim se touswit aprè li fin jwenn yon enfòmasyon ki fè kwè, enben, pitit li ki se Velinda Charpentier, ki gen 29 lane, li ap etidye maketin nan inivèsite Sydney nan kapital la, enben, yo aprann yo kidnape li. E madanm lan ki twouve l nan yon sitiyasyon pa ka kenbe tèt li, enben, li pral mouri pa laswit. Men fòk nou di, nou vizite fanmiy lan, e nan sa n ap gade, se yon fanmiy, non sèlman yo di nou pa gen mwayen vrèman pou ta reponn a egzijans ravisè yo ta fè kote yo mande 300 mil dola ameriken, men nou menm tou k ap gade fanmiy lan, nou konnen mesye a ki se bòs Jean Claude, se yon bòs mekanisyen ki bay sèvis a enstitisyon polis la nan vil la, e ki se yon pèsonaj. Nan sa fanmiy lan eksplike nou, se madanm lan ki se Veline Agela ki te konsidere kòm chèf fanmiy lan. Men mesye a pa twò nan nivo, n ta ka di, jan pwovèb la di, se dlo y ap bat pou fè bè. Enben, yo menm ki di yo pa gen mwayen pou ta reponn a kesyon 300 mil dola. Yo swete ravisè yo ta libere demwazèl la e pèmèt li ta asiste antèman manman li pa rapò a sitiyasyon. Men madanm lan ki se yon layik nan legliz katolik, patikilyèman nan legliz Sen Michèl, enben n ta ka di yè se te ale vini ki t ap fèt, menm lè n konnen menas kowona li ki pandye, men se petèt manm popilasyon an pa rapò a sansiblite, pa rapò a zanmitay yo devlope avèk madanm lan, enben yo t ap vizite fanmiy lan, e se sa nou kapab di pasi pala ou tande nan vil la, e yo ap pale de sa. Men gen moun ki di depi avan yo t ap menm mande pou demwazèl la te rantre nan vil la pa rapò a sitiyasyon ki konplike patikilyèman nan kapital la, men demwazèl la ki li menm te swete kontinye etid li, enben pa t rantre nan Jakmèl e sa ta pral lakòz li viktim kidnapin e manman l pou lenstan li mouri. Vwala, se konsa sitiyasyon li prezante nan vil Jakmèl, nou kapab di ki yon vil e tout moun konn tout moun e sa mete, nou kapab di, yon twoub, yon tristès nan vil Jakmèl, sidès peyi Dayiti. Vwala. Mèsi anpil, anpil Elie Lorveus. Ban m resevwa apèl sa rapidman, letan mesye bay kèk nan anivèsè yo, pou m kapab konfime yon dènyè enfòmasyon la avèk zanmi sa. Wi, pami moun k ap fete jodi a, nou genyen Robinson Charles, genyen Roseline Leblanc, se Cara Nadine ki panse ak li, Sajine Bruna, madan konfrè nou Emmanuel Tolem ki ap koute n depi peyi Kanada epi. Non, an Frans, an Frans. Wi, an Frans, non, an Frans, wi, an Frans. Epi Evens. Ke nou pa t gen anpil kadav menm jan avè yo. Gen anpil Ayisyen, si w wè vil fwontalyè dominikèn yo pa frape kowona, se gras Ayisyen yo, ebyen ki montre Dominiken yo bwè fèy. Ok, jiska mentnan la w ap wè Jimani, w ap wè Pedernal, w ap wè Elias Piñas, w ap wè tout vil Dayabonn nan, ebyen se Ayisyen ki montre Dominiken bwè te. Alò sa ke m ap di w la se ke lapolis dominikèn tou ap etidye konbyen lajan Leta dominiken gentan gate nan kowonaviris la, men fò m di w tou, pou Ayiti pa egzanp, FMI te bay Ayiti 111,6 milyon dola. kòb sa te mennen nan BRH, kòb sa nou pa wè kote kòb sa ye. Alò se bèl kesyon. Èske w mennen ankèt sou li? Non, ke yo konnen, ki ankèt sa, kòb la pèdi, Guerrier. Kòman sa? Bon, ou pa mennen ankèt sou pa konn sa yo fè avè l Pa gen oksijèn, Guerrier, nan lopital yo. Pa gen oksijèn. Galvez, Galvez, e jounalis n ap fè wi, tande. Sa vle di, n ap fè jounalis la mwen. Wi, men fò w mennen ankèt, ou pa mennen ankèt, ou pa ka di l pèdi. Bon, sa vle di ke fò ke sante piblik ta di non pa. Enben, pito poze kesyon de preferans. Men kisa nou fè avè lajan. Enben, vwala, poze kesyon. Non, men èske w al chèche enfòmasyon sa yo, Alexander Galvez? Non, men eseye, se eseye pou eseye kanmenm. Mwen menm ale, kote ke m di w. Ki bò w ale? Oh, m al nan sante piblik la. Enben, e pa nan sante piblik la pou w ale, non. E pa la non enfòmasyon sa ye. Non, men se la pou l ye, paske se sa, non, tande byen. A kiyès ou pale? A kiyès ou pale nan sante piblik la? A kiyès ou pale? Non, m p ap di. Paske si w al nan sante piblik, y ap voye w nan finans. Non, yo pa ka voye w nan finans, se pa vre. Paske an Dominikani, kite m di w, Pierre Renel, ou wè n ap fè peyi. An Dominikani, sante piblik dominiken an ki jere sante pèp la. Jodi a la, tout enfòmasyon w bezwen sou sante, sou depans ki fèt nan sante piblik la, w ap jwenn nan sante piblik. Se pa nan finans pou m ale. E ki sanksyon yo prevwa kont yon Dominiken ki pa deside pran vaksen an? Donk gen kote, si w pa jwenn li nan sante piblik, w ap chèche nan lòt sous yo, se sa wi travay la. E l ap pou vaksen an, men gen ankourajman Leta dominiken an pote yo, tout jèn yo ankouraje yo pou yo vin vaksinen paske pa bliye kowona li ap fè yon remonte la. Jodi a la, bon, se gen tout chanm yo, tout lopital. Wi, ou te di nou sa, ki full. Men kounye a la, poko gen mezi ki pran moun ki pa vle vaksinen. Sof ke gen. M santi a la long gen de mezi ki pral pran kont moun ki refize pran vaksen an. Men se enfòmasyon sa, majistra Santiago a bay ke nou menm nou voye jete paske li pa ka akize Ayiti toudenkou konsa, ou pou fèmen fwontyè a. Vwala ke yo menm nan Santiago, yo plen kowona, tout lopital yo plen, tout kapital la plen, e touswit se Ayiti ke l wè kòm blan pou l akize. Dat vaksen sa a lòt bò a. Jan w ap mayi moulen kò w la, ou sanble p ap pran vaksen an non. Sou bit mwen w kanpe la. Non, m ap bwè ti lalwa mwen, m ap bwè ti bagay mwen. Bon, Pierre Renel vin afwonte pou mwen, Guerrier afwonte pou mwen, e m kwè ke m p ap gen anyen. M p ap gen anyen, pa gen moun nan ekip la la k ka gen pwoblèm. Ok nou tout nou konnen maladi a rive la se vre men n ap fè anpil prekosyon mwen menm m gen mask mwen m di w yè apremidi m t al lakay Pènèl René m vire kouri kounye a Pènèl René menm bon avèk moun yo fòse m vizite li men m ap di w Guerrier avan n ale sè ke an Dominikani tout enfòmasyon w bezwen de sante piblik se sèl ministè sante piblik la ki gen dwa bay deklarasyon okenn direktè pa gen dwa bay anyen an Dominikani sou sante sante pèp la se sante piblik sèlman ki toujou di sa e yo menm yo jere kowona lajan ke yo depanse nan sante piblik la se pa finans pou y ale se nan sante piblik la menm kote pa finansye nan finans nan sante piblik ki di w men kon kòb nou depanse kòm jounalis ankèt ki bon jan fèt kòm anketè nou nan faz la ki ekstrèmeman enteresan donk kounye a nou pral wè mezi yo ki mezi yo e kòman otorite yo yo menm yo aji devan mezi yo. Ann wè avèk Patrick Alexis. Patrick, bonjour! Bonjour Bob C, bonjour Pierre Renel, bonjour Galvès, bonjour Guerrier, bonjour tout oditris, tout oditè Radio Caraïbes. Donk kounye a Patrick, ann ale nan aplikasyon mezi yo e ke ann wè kòman otorite yo jere yo, desizyon yo, kòman otorite yo, miz an aplikasyon yo, kòman yo fèt. Bon, miz an aplikasyon yo, desizyon yo, sè ke dabò yo sèvi avèk tout medya yo, ke an liy, ke medya tradisyonèl, pou travay sou yon kanpay de sansibilizasyon. Sansibilizasyon pou montre moun, tout moun, kisa maladi a ye, e kisa l ka fè. E yo pale, yo eksplike tout moun nan tranch daj, depi nan tout tranch daj timoun ki efè l ka fè sou timoun, sou granmoun, sou jèn moun. E gen de bilten k soti pandan 4 fwa nan yon jounen, sa vle di maten, midi, aprè midi, swa, aprè swa. Sa se nan kad e kanpay, nan kad kominikasyon. Kounye a, yo rantre, yo fè sa yo rele nan kesyon mezi, nan kesyon travay, nan legliz, avèk tout kote ki enpòtan yo. 1, ou pa dwe sikile pou antre nan kenn lye piblik san mask. Yo bay mask, oke, yo bay mask la, ou achte l, e yo pèmèt ke w achte mask la tou a yon ti monnen. Sa vle di ke pa gen mache nwa pou kesyon mask la. Ok, trè byen. Yo fè mask la tou, yo bay bourad a tout kote ki ka fè mask. Donk, si yo bay bourad a tout kote ki ka fè mask yo, Leta gen kontwòl sou fabrikasyon mask yo? Leta gen kontwòl kalite a, Leta gen kontwòl kantite mask la. Trè byen. Tout antrepriz ki konn fabrike e ki konn fè fabrikasyon nan tekstil, tout antrepriz ki gen yon sèten rapwochman nan sa ki lye a ekipman sanitè, ou gen yon bourad ankò yo ba ou pou kapab avanse. Sa vle di kesyon mas la fèt. Yo mete ansanm tout kò sanitè. Sa vle di ke tout gwoup k ap evolye nan kesyon sante, depi l lye a kesyon laboratwa, lopital, lopital, sant de sante, tout mete ansanm. Sa vle di yo regwoupe yo pou bay popilasyon an sèvis a nenpòt ki moman, nenpòt lè. Qu'il s'agisse de doktè, enfimyè, moun ki nan laboratwa, yo regwoupe yo nan, sa depann nan ki zòn ou ye, pou chak fwa gon pwoblèm, pou w kapab disponib. Ok. Ok? Answit, kesyon alkowòl, kesyon jèl, gan, mask, hand sanitizer, sa dwe disponib. Kounye a la, lòt mezi ankò ou pran, ou pa dwe mache san mask, ou pa ka rantre nan kenn lye piblik, nan kenn lye piblik san mask. Y ap refoule w. Ok? Epi kounye a la, pi gwo mezi a, se kesyon couvre-feu. Jiska jodi a, gen couvre-feu. Jiska jodi a. M ap raple nou, bal Michel Martelly, Street Mickey an, li kòmanse nan laprèmidi, li fini a 9 è. Pou m pa menm di 10 è, paske couvre-feu a e 10 è. Ou gen 2 zèdtan. Tout bagay fèmen a 10 è, men ou gen 2 zèdtan pou kouri rive lakay ou, 2 zè de sikilasyon a minwi. Pou ki rezon? Se paske yo estime ke lè tout moun an mouvman, kontaminasyon an pi difisil pou pran lè w mouvman. Men depi tout moun kanpe, kòmsi moun kouche lannwit, kontaminasyon an pi fasil. Se sa ki fè jiska jodi a, yo toujou kenbe couvre-feu a. E te gon bès nan kesyon maladi an. Kounye a yo wè l ap remonte ankò pa le fèt ke yo te ouvri peyi an yon ti jan ouvri l. Y ap reflechi pou wè si yo avanse lè couvre-feu a. Ah wi. Donk kounye a, ann ale Patrick nan sanksyon yo. Otomatikman yon moun pou yon rezon ou pou yon lòt, li ta al eseye pran chans pou l vyole couvre-feu lan, ki sanksyon? Bon, sanksyon yo arete ou, yo kenbe ou, epi ou gen yon X montan pou peye ke mwen pa sonje, epi yo lage ou. Sa vle di ke e yo ba w fè travay kominotè tou lè yo arete ou, lè yo kenbe ou le landmen. Sa vle di ke ou konnen ke ou pa dwe anfrenn sa. Si, kounye a sa ka rive, gen de moun ke yo bay pèmi pou ka sikile. Sa vle di ke ot ke lanbilans, gen konpayi taksi, sa ka rive gen pwoblèm, gen ijans, men gen moun ki gen pèmi pou sa ke leta delivre ou. Men jiska jodi a la, pandan m ap pale avè w la, akote a la, vwazen an, li menm li gen toujou gen couvre-feu jiska jodi a, malgre tout estrikti e enfrastrikti sanitè ke yo genyen, yo pa janm kanpe sou kesyon couvre-feu a. Sa vle di ke kay vwazen, Leta li menm li pa koube anba kapris popilasyon an. Jan minis kilti lan sot di nou talè an la, se tradisyon nan peyi Dayiti, de koutim, moun yo marye ak kadav yo, moun yo pa lage mò yo, e otomatikman on moun mouri de kovid 19, Leta prezan, kadav sa sou kont Leta. Wi, Leta jere sa. E tradisyonèlman tou e kiltirèlman akote a, moun nan mouri jodi, demen yo antere l rapid. Sa vle di ke kesyon mò fè anpil kòb la, pa gen sa. Pa gen sa. Sa vle di ke se depi avan kovid la l te konsa. E se 8 jou oswa le dimanch k ap vini an, yo fè yon gwo seremoni, sa nou ta ka rele andeyò yon sòt de vizit, men ann Ayiti. Men se lè sa konsi yon gwo seremoni, men moun nan mouri jodi, demen antere l. Men sa ki enpòtan, se ke jodi a la a, tout moun okouran akote a, kay vwazen an, de kisa kovid la ye, ki konpòtman w dwe genyen. Dayè, w monte yon machin, yon taksi, pa egzanp Uber ki gen Sendomeng, premye bagay, yo p ap kite w monte si w pa gen mask. Dezyèm bagay, ou p ap chita akote chofè a. E twazyèm bagay, ou ka sezi wè ke ou monte yon taksi epi chofè a rale yon alkòl, li flite w. Li di w eskize m, fò m flite w. E l flite tèt li. Sa vle di ke ou ka konprann se yon jès diskriminatwa, non se pa sa. E sa ki enpòtan se ke maladi a vrèman egziste. E egzistans maladi a dwe fè nou konprann ke nou dwe obsève tout mezi yo, obsève distans sosyal. Jiska jodi a, labank lòt bò moun yo se a distans yo ye. E tout kote ki te kote ou te gen fasilite pou pale a yon moun, moun nan dèyè vit jiska jodi a. E gen analiz k ap fèt jiska prezan pou konn si y ap reouvri nèt oswa si y ap remete lè sou kesyon kouvrefe a. Men se yon peyi jiska jodi a mwen ap pale avè w la akote a toujou sou pa gen vi noktin, vi noktin ki konn gen yo depi l 10 è tout bagay fèmen. Sa vle di afè moun sou moun, afè moun ap frape a moun nan. Mwen menm, mwen fè de twa monte desann pati kite peyi a. Lè mwen rantre, e mwen wè ke gon sèten efò k ap fèt, dayè atravè MSPP, men se yon lapenn pye atè. Nan èpòt la, yo mande w kote tès ou. Sa vle di si w pa gen tès, yo ba w pwoblèm, ou pa ka rantre, yo kenbe w. Men apre sa, gen kanaval, gen bal, gen festival, gen tout bagay. Sa vle di d'une part, gon travay k ap fèt, d'autre part, gen yon kòde, dekòde k ap fèt. Merci beaucoup Patrick Alexis. Bonne journée. Se mwen pou remèsye nou. Kenbe la. Ok. Nou pral fini ak konpè Gal pou nou monte drapo a. Donk Galvès, pa rapò avèk sa misye dekri la, m pa ka konprann kòman yon palmantè dominiken mande pou yo, m pa konnen o nivo de fwontyè la, pou yo mete kontwòl. Bon, alò sa ke m sa ke m ap di w la, la Repiblik Dominikèn depi an 1996, nou ansanm avèk yo nan tout jounal yo, N ap gade, e la Repiblik Dominikèn, Leta dominiken, la CIP, ki se Association Internationale de Presse, konnen ke Alexander Galvez, ki se yon moun ki te toujou enbi nan tout medya an Dominikani, e ki abite Piedra Encabrona, nou toujou la nan tout medya yo a nivel nasyonal Repiblik Dominikèn, yo konn sa trè byen. E sa n ap di la yo, pa rapò a respè nou gen pou nasyon an, nou eseye di bagay jan yo ye a, m espere ke nou jwenn yon tan espesifik pou nou pale de sa. Okontrè, fò nou pa ta pran ti koze la a la lejè, paske gen anpil enfòmasyon m pa bay la, se paske m pa gen tan. Men kanmenm, a la pwochèn, a mèkredi. Dakò. Kreye yon ti tan. Dakò. Se sa, konpè Gal. Dakò. Ou bliye mask ou? Ou pran li? Dakò. Ok. Wi, Espoir Edouard, talè, bon, banm fini avèk dosye sa, dosye Jakmèl la, demwazèl sa, etidyant lan ki li menm t ap toujou nan men ravisè yo, e manman l li menm li nan mòg. Nan mòg, nou pral pale avèk Elie Lorveus. Elie, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou Bob Galvez. Alò, Jakmèl, nou kapab di li konnen yon wikenn, yon wikenn ki aparamman, m ta ka di, tristès, piske jeneralman se yon vil tout moun konn tout moun, e pa rapò a konpòteman oubyen a andwa moun nan abite a, enben sa lakòz tout moun yo rive konn lòt. E tristès la li vini se touswit aprè genyen madam sa ki genyen 60 lane ki se Veline Agela, li se madanm yon bòs mekanisyen anpil moun konnen nan vil la ki se bòs Jean Claude Charpentier, moun sa yo y ap viv nan blòk Rakèt Jakmèl. Enben, Veline Agela, 60 lane a, li tonbe nan endispozisyon, konsa l pral mouri toufe, menm avan l rive lopital. Li viktim se touswit aprè li fin jwenn yon enfòmasyon ki fè kwè, enben, pitit li ki se Velinda Charpentier, ki gen 29 lane, li ap etidye maketin nan inivèsite Sydney nan kapital la, enben yo aprann yo kidnape li. E madanm lan ki twouve l nan yon sitiyasyon pa ka kenbe tèt li, enben li pral mouri pa laswit. Men fòk nou di nou vizite fanmiy lan, e nan sa n ap gade se yon fanmiy non sèlman yo di nou pa gen mwayen vrèman pou ta reponn a egzijans ravisè yo ta fè kote yo mande 300 mil dola ameriken, men nou menm tou k ap gade fanmiy lan, nou konnen mesye a ki se bòs Jean Claude se yon bòs mekanisyen ki bay sèvis a enstitisyon polis la nan vil la, ki se yon pèsonaj nan sa fanmiy lan esplike nou se madanm lan ki se Veline Agela ki te e ki te konsidere kòm chèf fanmi lan. Men mesye a pa twò nan nivo, n ta ka di.